Hein? Mezanmi, nou anfòm. Monchè, m kontan tande w anpil la wi. M wè w rele m, kisa w gen? M konnen w pa konn rele m fasil. Sa w genyen menm? Ki pwoblèm ou? Ah, m pa al lekòl la non. Yo te voye m tounen papa. Sa, kisa l ye? Wi, m pa al nan egzamen paske depi avan m te al nan egzamen an, yo voye m tounen. Wi, pou menm kòb la, afè kòb la m t ap pale avè w la. Lajan ankò? Te kwè lòt jou la m sot ba w kòb pou lekòl sa. Men bagay sa w ap fin avè m wi. Wi. Ankò ou di wi. Ah. Bon, de tout fason m pa ka pa konpoze a non, fò ta fon fason pou voye kòb la mwen. Ah mesye, bagay la rèd. Enhen. Wi. Ou konnen se gwo abitan nou ye, ou konnen nou pa gen pwoblèm sa. Kidonk se ki fè n ap degaje nou kou mèt Janjak pou nou voye lajan pou ou. N ap chache l kanmenm, bon ou konnen nou gen bouyon. E wi. M ap vann youn nan ti bouyon yo, epi pou m voye lajan pou ou. Men ki lè w ap voye mwen la? Madi? Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa enkyete w non. Konbyen lajan l ye? Non, kòb la pa anpil. 25 mil goud sèlman wi. 25 mil goud? Ah, monchè, ou konnen m pa konn lajan goud, monchè. Wè, monchè, ou konnen nan tan lontan se ki l fè? Se te bay 50 goud, bay sa yo 50 kòb, 25 kòb, 30 kòb ki te konn pale, m pa konn afè bay 25 mil goud la w ap di m la. Mete l an dola pou mwen, kounye a se dola k pale. 25 mil goud papa, 5 mil dola ayisyen. 5 mil dola? Kisa w di m la? Ou pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa k depan de mwen. E ou konnen demen Dye ve gen mache. M ap voye youn nan bouyon yo al vann epi pou tout pwoblèm rezoud. Epi m ap tann li papa, mèsi. A ou konnen se nan ou se ki l fè. M pa tout avè w la wi. Dakò frè m. Ou pa gen pwoblèm menm non. Ok ok frè m. Dakò pitit gason m. Dakò. A ebyen pou kòb la te rele m la wi. A e pa pou sa sèlman? Ou pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm pitit gason m ok. N a pale tande. M ap pral fè transfè a pou ou epi n a pale. Dakò. Anpil. Ya wap konn lekòl yo ye mesye. Mezanmi, ti nonm sa m pa kache di w. Mwen sanble l ka vin avè m wi, men sa pa enkyete, pa gen pwoblèm menm. Se nan li m envesti tout lajan m nèt wi. Men kanta pou Magda menm, monchè m pa vle wè l non. Paske m pa konte sou li ankò. Wè kounye a si w wè l, yon nèg ri zòt la. Men gwosè fès li. M pa konte sou li non. Aprè djin sa yo mwen ka kanson jouk anba jarèt yo a. M pa konte sou li. Men m ap envesti tout wè ti kanta ti nonm nan, yon nèg ri bòt mwen. M ap envesti tout ajan m ladann nèt. Wè. Sa m konnen m pa regrèt li, m ap jwenn garanti nan li. Inivèsite. Kòb la fèt. Anfen, men sa, ki syans ou pran la menm? Hein? Ki syans ou pran? Ou nan krèy yo konn nan lekòl m wè. Ah ok. Syans ou pran an se krèyoloji, pa vre? E kòman W ap trip, papa, w ap trip. Fè granmoun nan pase mizè epi w ap trip. E kòb la tonbe, papa. E di ap antre nan baz lan. Bon, di m di l ap voye kòb la, nenpòt fason jedi. Plezi l ye. M konn ou chanje w gon nouvo moun tou menm. Wi, m ap rele moun nan, moun nan ap vini men, m ap rele moun nan men. Yo, palan de sa menm, ou chonje li di m te vin avè anndan gwo dach la menm. Ah, a li menm pa pase de fwa menm. M ap tounen avè l ankò non. M genlè l anfòm vre. Li pa enterese. Ou li pa pase de fwa. Men, men yon lòt moun nan baz la. Li anba deja. Antouka men, e m espwa pou la, m tou lage men. Pa gen chalè non, m poze la ma. Ale non men. N ap pale? Ya. Dakò frè. Se. Gad yon mizè m ap fè granmoun nan pase. Mande lajan al gaspiye a blòdè, al nan krèy. Bon, antouka, kòm se krèy n ap fè, e krèy li ye. Fè n pase mizè lontan wi frè. Misye pou vin nan baz men misye di non li pa vin nan baz. Ou konn jan misye kanpe a non. E bon sa di men fò misye nan baz la. Yo m pa rayi stil misye tou non menn. Wi, se bon stil menn. Kèt men. E misye k ap vin anba wi frè. Misye frè, misye yo. Sa ap fè romans bagay, bòs la bezwen misye menm, sa ap fè romans bagay menm. Ak sa misye ap fè konsa menm, men. Nan eta papa m sa, sa vle di avan yè la m mande papa m 1000 goud, li ban m 150 dola li di m li pa gen rès la, epi kounye a l pral vann bèf pou l voye kòb bay Hans. Anben oke papa. M konn tande y ap di pitit fi e pitit papa, bon papa sa a bon, m pa menm kwè l papa m menm. An m rele Steph. L ap sone wi. Alo Magda. Alo Steph, kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri m e ou menm? Ah m la sèm. Oh m pa konprann vwa w menm non sak pase? Ah m pa anfòm menm. M pa anfòm menm e ou sonje kote m konn abitye wè avè w la lè n te kwaze nou t ap pale de ti kikit la. M ap tann ou la pou m ka esplike w yon bagay paske m pa anfòm menm. Men gentan esplike m di m yon ti bagay. Non m ap tann ou chouchou, m ap tann ou kounya. Epi m ap rive sou kounya besti m. Anben ok Steph. M pa manti non, prèske pa renmen mache avè w non, paske lè m mache avè w, ou fè m fatige twòp. Yo piti, piti, yo! Sa k genyen? Mon amour, eskize m cheri. Eskize m wi. Yon ti eskate pou 5 minit la. Bay nou depi ti misye la. Sa k genyen zo? Poze. Yo frè sa k gen la menn? Gade kaka, menm yo, yo, menm si pa bay respè non menn. Ou pa bay li? Ou pa bay li? Ou pa bay li? Gen respè a frè m, kenbe sa, pran sa nan men m. Pran sa nan men m. Yo, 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 yo bay misye respè, sa fè kaka bay. Ou pa respekte moun menm frè. Oh, depi ti malere chèche w lontan m pa janm ka twouve w. Kòman la? Peyi sa ou ba l vag? Ou ba l vag? Kòman sa? Sa k pase? Bòs voye m chèche w, plas ou la deja, ou vin okipere plas ou, ou chita w ap fè afè pa w. Plas ou la deja. Yo, nou vle entegre la menn, nou vle entegre menn, nan plas kote nou ye a la frè. M pa konn plas nou ye non, Yo! Shit man, se nou t ap tann la, nou t ap veye lontan la men. Malè chèche w lontan. M pa konprann, pale avè m byen pou m konprann. Men, se yon reyèl plezi m rankontre ansanm avè w la. Shit! De tout fason pou tou rekipere plas ou. Yo, wè misye k ap fè kaka depi talè a menn. Vwala misye twòp tande menn. Kisa sa vle di mesye? M pa konprann, m pa teyat l ap fè la. Sa vle di ou pa ou menm? Yo, moute misye foto a yon bay non menn. Kisa mesye? Yo, kiyès? Bòs Dega k voye chèche w la nan street la la menn. Li bezwen entegre nan gwoup la menn. Èske w ka di m ki foto sa? Moute misye bay la menn. Wè ki foto k la? Wi non, wè ki foto k la? Misye genlè pa wè men, jan m wè misye fè bagay la menm. Kote m wè foto sa? Oh, ebyen se ou menm m al ale chèche bòs, bòs mwen voye m chèche w, kounye a m wè w ap di m se pa ou menm. E pa m pou se ou menm? Yeah man. E pa m pou se ou menm? W ap di m bòs ou, bòs ou, bòs ou, kiyès ki bòs ou a? Bòs Dega frè. Bòs Dega, wè bòs Dega voye m chèche w. Bòs Dega menm. Epi yo, misye gade m nan je twòp wi menm. Mesye, nou pa la menm, misye bezwen gade nan je. Nou pa la misye, pa la misye, moun pa ka pa la misye ankò non. Misye fè m ale nou Sa nou vle? Sa nou vle? Plas ou pou pran nan baz la. Mesye, di bòs nou an. Ke bòs la voye chèche w. Ok, mesye, ban m di nou bagay. Komisyon pa chaj, di bòs nou an, nou wè mwen, mwen di nou. Ou tande jan misye ap pale? Men bòs nou an, mesye. Sou moun la menn. Bòs nou an, pa bòs ou. Wè jan misye ap pale menn. Kòman pou m pa konn yon moun? Lè w di bòs nou an, se ke l pap janm bòs ou wi. L ap difisil. L ap difisil. Ya. Sa fè sa fasil. Mwen menm son inivèsitè, papa m lekòl li peye mwen. Inivèsitè? Sa vle di nou menm nou pa fè inivèsitè a nou menm? Kisa nou ye? Kisa nou ye? Kisa nou ye? Epi n ap fè la? Yo m vle wè sa nan de frè. Tande menm, m vle wè sa nan de. Epi se konsa k pase? Kòm misye pa chaje, m sa di nou deja, ti bòs nou an. Ke nou wè moun nan vrèman l voye chèche a. Moun nan di pa pral. Yo, bon pwochèn fwa menn. Yo, ou wè lè jodi a l dous frè. Pwochèn fwa a men la pa men tande. Mesye m te kontan wi, mèsi anpil wi. Pou nouvèl la. Men di nou, di l pou mwen ke m pa pral. Plas ou la deja. Ou ka poko pran l, men m kwè w ap pran l kanmenm. Non, m pa pral. Non, w ap pran l kanmenm. Mèsi anpil, mesye. E vre? Ya. Yo, konsa w vire menn. Sa pa respè nan street non menn. Pa respekte moun menm non sa. Se frekan menn. Mesye, mesye. Mwen gen de nèg sa, wè, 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 wè. Wè menn. Pa pale menm. Sa si m tan fè dega sou misye wi menn. Pa pale menm. Yo. Wè m nik eskize ti dam nan, m di l eskize, misye, m rele misye, misye ap di bòs nou an, misye se bòs nou an. Yo, misye fè tout selil ankò m koupe, tande papa. Wè sa m di w la menn. Wè nèg sa menn, wè sa m ta fè. Mwen poko wè koze. Kòman w ye kòkòt? Mwen byen, chita la. Kòman w ye kòkòt? Sa w gen menm cheri? Sa k pase? M pa konprann ekspresyon vizaj ou menm non. Ah, m pa byen menm. E pa papa m nan k ap fè m fè kòlè sou kòlè lakay la. Oh! Kisa? Sa k pase? Pa di m. Jan w ap esplike m ou gen pwoblèm a papa w la la. Genlè vin telefòn nan nan men w Magda. Sèlman m te pale w wi. M te di w lè sa pase malbougon te mete m nan zen. Pa di m pa t pale w tande. Veye je w pou w pa mete m nan zen. Se pou sa zanmi m avè w la ap gate wi. Ah ou mèt peste. E pa mwen menm ki rele w m esplike w yon bagay? M poko menm kòmanse esplike w sa m ap esplike w la w lage 100 000 anlè, w lage 100 fren. Oh oh. Si w te konnen sa m ta pral di w la deyò, epi w te tou ret lakay ou, ou pa t bezwen vin kote m. Ah cheri, kalme w, poukisa w oblije fè tout moute sa? Ou pa panse konnen si m moute w moute tou, kòman zanmi an pral jere la? Kalme w cheri, kalme w. Non e pa konsa non. Ok, kite sa. Esplike m cheri. Ou mèt esplike m. Ok, bon m esplike w. Talè a pandan m anndan, m tande papa m k ap pale a gran frè m nan. Sa k anba, sa k rele Hans lan, li pral vann bèf pou l voye kòb bay Hans. Avan ou sonje m t ap esplike w yon bagay, m t ap di w m mande papa m 1000 goud, li ban m 150 dola, li di m li pa gen rès 50 dola, enben kounye a e bèf li pral vann pou voye pil kòb bay Hans. Oh Magda, sa k pase? Papa pa konnen pitit fi w pa sipoze jere l twò di, ou dwe likid ansanm avè l lè l wè lajan nan men jèn gason pou sa pa etone l. Sa w gen a papa w menm esplike m non. Papa m pa konn sa w ap di yo la. M toujou tande y ap di konsa pitit fi e pitit papa. Bon mwen menm si manman m te la m t ap oblije poze manman m kesyon sa pou l ban m papa m paske mwen pou mwen menm mesye sa pa papa m, si l te papa m li pa t ap ka sèvi avè m konsa. Pa di sa cheri, papa pa pi renmen Hans pase w non. Ou konnen Hans pa viv menm kote ansanm avè w. Pa panse konsa. Ok kòkòt. Ey pitit, tann bon lòt zen. Nan ki dosye w lage m la? Ki dosye? M pa wè de kisa w vle pale la, mwen ti jan flou. Ou fè kòmsi w pa wè ki dosye, ou fè kòmsi w pa wè sa m te di w la, ti kikit pitit. Ah! Wi sè m. Yon ti kikit cho nan bouda m pou m fè l pale a yon fanm. M fini, m rele w pou ti kikit. Pou ti kikit m bezwen ou te pou koze avè l. Pou l fini l di m konsa, lè w fin di l I love you a, m di l I love you vle di w renmen l. Li di m konsa, oh granm maten sa, ou konn jan grimas sa pale. M tèlman sezi. Franchman, ou ka sezi tankou m men pa pase m. Aprè lè w wè m te prese rele w la sè m. Pa pandan m fin sot bò la, lè n t ap pale a, epi m al lakay la, lè m rive m ale pou m bo papa m, m wè l vire figi l. M on ti jan flou, m pa ka konprann sa k ap pase a, men gade m wè ti kikit leve on chante. M pa sonje chante a non, men m sonje e li di konsa o twonpo le pran nan nich. Epi w konn papa m renmen sa. Li vole nan ki nich li pran an. Si m pa vin prese m rele w bay ti kikit nan cho wi. Pa di m renmen lè a ti kikit. Franchman ou bon zanmi wi. Si w pa t pale a ti kikit pou mwen, ti kikit t ap di papa m gen telefòn. Paske ey, e lè w pa t la e mwen t ap swiv sèn sa pitit. kaka bouyi nan vant mwen. Bon, m pa wè sa t fè m bat pipi sou mwen. Pa di m. Ti Kiki te tèlman anvi pale a fi sa a tou. E ou pa wè se ye Ti Kiki t ap di w la? Epi Ti Kiki pa gen anyen pou Ti Kiki. Ebyen, m pral ale wi, se rele w te rele m di vini pou m te ka konn sa w gen, m pral ale wi. Non, ou poko ale. Ou sonje, depi avanyè, e lè m fin pale avèk bogòs la, epi ou konnen ou jwenn Ti Kiki te vin wè telefòn nan nan men m, m te yon ti jan ralanti, men kounye a m bezwen minit pou m fè MD pou m pale avè l. M pa genyen. M ap ba w met minit pou mwen pou m ka rele l. Sèlman ban m met minit la pou w pridan wi. Dera pa bon non, pridan wi. Ebyen kòkòt m ale wi. Ok chouchou. Tifi sa toujou nan yon bagay pridan pridan. Konnen l pa konn kòman kè m ap bat fò pou ti nèg sa la. Antouka minit lan m ap tann la m rele l. Ey frè, sa moun sa yo t ap di avè w la, yo pa ba w kou? Kote w jwenn ak moun sa yo? Yo pa di m anyen. Sof ke mwen, e wè m wè nèg yo nan lari an. Yo pa zanmi w? E gad, kòman zanmi m nan cheri? Ou konnen m konn fè zanmi a jan de moun sa yo? Ou wè m pou sa m nan sou yo. Se ou konnen m konnen m konn nan afè a jan de moun sa yo. Mwen lè m ap mache avè w, m pa ta renmen kwaze ak moun sa yo, m pè wi, m p ap pran lari ankò. Sa w konnen k pase, m tande yo di yo wè m la, yo montre m foto m, m tande bòs bezwen m, m pa konn ki bòs sa pou m tande pas mwen nan baz, se si lòt bò. Tout bagay sa yo? M vrèman santi m pa alèz la, pou sa k sot pase a la. Ou pa konn wè yo menm? Sa pa m ba di w, premye fwa m wè nèg yo la m tande bòs, ki bagay, bòs dega konsa, bòs genlè bandi an, chèf bandi an ki nan zòn nan. Li menm te k ap mande m mwen bezwen m. Sa w ap fè, w ap di papa m sa? Men non, m ap di papa m sa cheri. Chanje non, mwen m gentan pè wi. M pa alèz la tou mesye. M di m pa prale, m wè m prale.